Mes frères et sœurs, que la paix du Seigneur Jésus soit avec vous tous. Se ankò frè w, Evanjelis Bonel Birmingham, m ap di w byenveni pou yon lòt emisyon Bon Levanjil an 5 minit. Jodi a, nou ta renmen kontinye ak sijè nou, Ki kote yon moun ale lè l mouri? Fwa pase, nou te etabli pou ou ke Bondye kreye lòm tripati, sètadi ke lòm gen twa pati, li genyen lespri, l'âme et le corps. Jodi a, kesyon ke nou dwe reponn, se kisa lanmò ye, ki orijin lanmò e ki efè lanmò genyen sou twa pati sa yo ke nou di, lespri, l'âme et le corps. Nan Jenèz 2, le vèsè 16 et 17, la parole de Dieu prezante nou lanmò pou la premyè fwa. Bondye bay Adan yon lòd, li di l pa manje nan fwi sa a, le jou ke w manje ladan l, ebyen w ap mouri. Se te pou la premyè fwa ke Bondye pwononse mo sa a e li te trè sevè sou kòmandman sa a ke li bay Adan. Men Adan e Èv te tonbe nan dezobeyisans, yo te transgrese la lwa de Dye, e pawòl Bondye se wi e amèn, sa l te di an dwe rive, santans lan pwononse, Adan koupab de transgresyon, ebyen Adan dwe mouri. Nan Women 6 vèsè 23, pawòl Bondye a di, Le salaire du péché c'est la mort. La kesyon se kilè Adan pral mouri? Èske l ap mouri touswit ou èske l ap mouri aprè? Ebyen se sa ke nou vle analize ansanm. Qu'est-ce que la mort? Nan yon sans ki pli senp, la mort c'est la cessation de vie. Tout sa ki t ap viv, ke l se yon moun, ke l se yon bèt, tout sa ki te gen vi nan li menm, epi depi ke li sispann viv, anbyen yo konsidere l ke l mouri, c'est la mort. Lòt definisyon ke yo bay pou lamò, la mort c'est la séparation de l'esprit du corps ou la séparation de l'âme du corps. Dans la Bible, nou jwenn twa tip de mò. Nou jwenn la mort spirituelle, la mort de l'âme et la mort du corps. Lamò espirityèl se lè ou separe de la présence de Dieu. Le fèt ke Adan te peche, li pèdi sa relasyon, sa kominyon avèk Dye. E se an espri ke yon moun kapab gen relasyon ni koneksyon avèk Bondye. Se Lespri de Dye ki te nan Adan ki pèmèt ke Adan te kapab ap jwi relasyon sa avèk Bondye. O moman ke Adan peche, li pèdi la prezans de Dye ki se Lespri sa a ki te nan li, ki te pèmèt ke li te kapab gen yon relasyon avèk Bondye. Tout imen ki fèt, depi lè l fèt bebe, li gentan mouri espirityèlman paske li eritye le péché d'Adam. Lamò espirityèl se yon moun k ap viv fizikman, li an sante, men moun sa a li poko fè lapè avèk Jezi. Moun sa a poko resevwa le pardon de ses péchés. Moun sa a se yon moun ki poko repanti, moun sa a poko genyen Lespri de Dye ki vin abite nan lespri l. Labib konsidere moun sa a nan 1 Timote 5 vèsè 6, moun sa a se yon moun ki mouri espirityèlman, kwak l ap viv fizikman. Labib osi pale de la mort de l'âme. Nan Ezekyèl 18, le vèsè 4 e le vèsè 20, Labib di nou ke l'âme qui pèche, c'est celle qui mourra. E ankò nan Matye 10, le vèsè 28, la parole de Dieu nous dit, Ne craignez pas ceux qui tuent le corps et qui ne peuvent tuer l'âme. Craignez plutôt celui qui peut faire périr l'âme et le corps dans la géhenne. Isi ankò, nou wè yon lòt egzanp kote ke le corps et l'âme, yo tou lè de kapab peri dans la géhenne. Konsènan la mort du corps, nou pa bezwen twò pale, nan Jenèz 3, le vèsè 19, Bondye te pwononse santans lan sou Adan, li te di l, Adan, tu es poussière, tu retourneras dans la poussière. Men byeneme, lamò se yon zouti nan men Bondye ke Bondye itilize pou kapab fè jistis. Lamò te la, men lamò pa t fè Adan anyen toutotan ke Adan pa t peche. O moman ke Adan peche, anbyen lamò se tankou yon polis, ou pran yon limyè wouj, anbyen depi w pran limyè wouj la, anbyen li derape dèyè w. E definitivman l ap ba w tikè, paske lalwa mande ke pou w pa t pran limyè wouj la. E tikè sa a ke lamò ap ba ou a, ou p ap ka peye l e ni ou p ap ka plede l. Nan Ebre 9, le vèsè 22, lapawòl nou di, Sans effusion de sang, il n'y a pas de pardon pour le péché. Se sa k fè w wè Bondye dans son amour, li ba nou sèl pitit li a, Jezi Kris, ki desann pou vin peye ce grand prix afin de nous racheter de la mort éternelle. Nan 1 Korentyen 6, le vèsè 20, la parole de Dieu nous dit, Car vous avez été rachetés à un grand prix, glorifiez Dieu dans votre corps et dans votre esprit qui appartiennent à Dieu. Men byeneme, pou nou ka konkli segman sa jodi a, mwen vle fè w konnen ke notre Dieu est un Dieu de justice et un Dieu d'amour. Li itilize lanmou l pou l ba ou pitit li an Jezi Kris e li egzèse jistis li sou pitit lan pandan ke li livre l à la mort de la croix. Men byeneme, sali ke w genyen an, li koute Bondye trè chè pou l ka ba ou l. Nan pwochen segman, nou va atake dirèkteman ki kote yon moun ale lè l mouri. Rete avèk lapè de Dye.